Sa se bon sèl orijinal an nou. Disèl Sendomeng nan pa ka fouti fè likid. Disèl isi a plis fè likid. I gen yon ane nan 3 jou m vann 26 mil dola disèl wi. Nan 3 jou wi. Yo fè anpil kòb. Anpil kòb. Mwen menm m pa gen pase m benefisye ladan l. Sèl la ka voye moun nan peyi etranje menm. I ka fè i fè kay dal menm. I ka voye timoun lekòl menm. On sèl basen ka vann pou nenpòt 30, 35 mil dola. M gon yon basen la yo t achte pou 27 mil dola. Kounye a m p ap bay li pou 40 mil dola. Depi pa gen disèl nou pa ka viv. Jodi a, nou nan Karakòl, yon komin ki twouve l nan nòdès peyi Dayiti. Nou vin dekouvri kijan Ayisyen ap eksplwate yon resous ke nou tout ap itilize prèske chak jou. Ann gade ki etap ki genyen avan menm nou gen disèl la, an menm tan tou, ann al chèche konnen kijan resous sila sipòte kominote a. Rete gade tout videyo a pou w pa rate anyen nan bèl epizòd sila. Sèl la men kòman i fèt. Ou bèy kannal, dlo a rantre, epi kèlke jou aprè, ou rabote l. Lè w fin rabote l, epi ou jete labou a, epi kèlke jou aprè, l annik kaye. Ou ka fè 15, 22 jou, mwa menm. Aprè sa, i bon. Epi ranmase a vin ranmase. Men kounye a la, ki kote dlo a pase pou rantre anndan basen an menm? Ou wè tout sa yo se kannal. Tout sa yo se kannal. Sa vle di ke tout kannal sa yo lye ake lanmè a. Lanmè a. Donk dlo a soti nan lanmè a. Kannal yo lye avèk lanmè a, apre sa, yo fè kannal yo pèmèt dlo antre nan basen an. Wi, chak basen yo gen kannal a yo pou yo, sa vle di yo transmèt nan yo, depi maren an gwo. Èske se lè gen vag oubyen lè maren an moute dlo a? Lè maren an moute, depi i bas. Bon, jiska mentnan la, i gon bann basen tankou sa yo la ki mande dlo, yo ka jwenn dlo. Sa vle di ke n ap tann lanmè a moute pou yo ba yo dlo. Tankou basen sa, ann gade sa. Wi. Nan konbyen tan sa ka bon? Sa? Yo konn kite yo gen 22 jou, yo konn kite yo gen mwa menm, selon lè ou jwenn moun yo gen plis rapidite pou ranmase y. Tankou jan y ye la, jan y ye la, èske. I poko fin bon non. Ok, konbyen tan k ka rete la pou y bon? Bon, si mètè lapli pa gen tan detounen y, e pou lòt semèn, si li ka gen yon 4 semèn pase anwo y pou y vin pi di. Ok, tankou m wè basen yo wo, èske nòmalman gen yon kantite dlo? Èske n mezire kantite dlo yo ta sipoze pran pou n kapab e. Wi, gen mezi dlo pou yo pran. Yo konnen lè mezi dlo a rive, yo konn kilè pou yo kanpe lè yo lage dlo a ladan pou li pa pran twòp dlo. Ok, tankou pikèt sa yo m ap gade nan basen an la, bwa sa yo, èske se pou mezire dlo ki nan basen an oubyen pou gade pwofondè a? Non, pikèt yo, lè yo mete dlo a ladan l, se pou lè basen an, dlo a kouve pou kaye a, depi kole dlo a nan pikèt la, w ap ka wè li kòmanse fè pikèt la blan. Ou wè kote dlo a te ye a, kote dlo a te rive a, depi dlo a kòmanse fè pikèt la blanchi, ou deja wè li prè pou kaye. Sa vle di se pikèt la ki bay si basen an. Siyal la, li bay yon siyal pou wè ke li prè kaye. Lè l bon, gen moun ki konn kite li gen mwa. Lè li gen mwa, li bon, li mi. Ou ka ranmase li jan w vle. Lè li mi an, ou leve li tankou se yon kasab ki yon platine pou ou lage li oubyen ou fè pil nan dlo a. Menm jan ke ou fè pil la nan dlo a la, ap ranmase li avèk yon veso, mete nan panye a pou y ap lave li, souke li pou wete labou a ladan li. Sa e lè l bon? Wi, sa se lè li bon. Ok. Èske se solèy la ki fè disèl la? Èske se dlo lanmè a oubyen? Wi, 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 jisteman. Solèy la ansanm avèk dlo lanmè. Sa prè de bon pou mèt ay ranmase y, men y poko ranmase y. Y ap kite ranmasè yo fin ranmase lòt basen avan yo rantre nan sa. Paske m panse, mwen gen dlo ladan, m pa t ap panse ke sa prèske bon. Non, ou mèt wè dlo a ladan, sèl la kay anba l. Ann pran pa egzanp, si yon sèl prèske bon, epi lapli a tonbe, ki efè i fè sou sèl la? O, i fè anpil efè. Sa vle di, si i te i bon la, si kantite lapli a k tonbe a, i vin desere sèl la, menm si moun nan i foure men anba pou leve, i p ap ka leve ankò. Kounye a i lage. Se pou kite i ka gen yon 10 jou ankò, oubyen yon 15 jou ankò. Selon gen moun ki gen kè a poze, yo konn kite yo anpil. Men lè w kite i twòp, i konn vin bay yon koulè vèt. Sa vle di i vin rete twòp. Nan ka sa, sèl la vin pa bon? Non, i bon. Men lè toutan i pi bèl la, i pi blan, moun yo kouri anwo i plis, i pwofite anwo i plis. Pandan se tan lè Sendomeng te gen pwoblèm nan, sèl la te vann avèk yon rapidite. Moun soti toupatou, moto, machin, pa kanpe menm, tout jounen. Donk pi gwo pwoblèm, pi gwo konkiran nou genyen se Sendomeng, paske moun yo plis ale Sendomeng al achte sèl. Wi, wi, al achte. Sepandan nou menm nou fè sèl an nou an òganik, yo menm nan yo met anpil pwodui chimik. Wi, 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 sa pa gen okenn pwodui. Paske sa se dlo lanmè, senp dlo lanmè a ki fè y. Li pa gen okenn pwodui chimik ladan. Se sa di lè w manje li pa fè okenn efè? Non, li pa fè okenn efè. Li pa fè vant an nou fè nou mal, li pa ban nou okenn pwoblèm menm. Menm, menm, menm. Sa se bon sèl, orijinal an nou an. Wè la, l ap byen repoze la. Yeah. Frè David move. Jodi a nou rankontre Frè David. E se yonn nan pi bon moman. E jodi a n ap aprann anpil sou kesyon pwodiksyon sèl la. Nou arive dekouvri e sèl orijinal la, ki se sèl karakòl la. Donk sa pa gen okenn efè e sou lavi moun. Donk son disèl ki pirman natirèl. Pa gen kenn melanj, pa gen kenn sibstans òganik e chimik. Donk m panse e nou tande, fò ke nou pase vizite e karakòl pou nou pran disèl. Sa ranmase. Sa deja ranmase, tankou basen sa. Bon, ou wè kòman sèl la blan ladan? Avèk men yo, yo pase anba dlo ak ladan menm yo lave y. Menm si w wè dlo a nwa ladan, pou ki bon l ap lave y blan. Ok, menm dlo a ankò. Menm dlo a. Menm dlo a. E jan m ap gade lòt bò a la, misye ansanm avèk pèl la. Èske se netwaye l ap netwaye pou moun yo? Netwaye, se pandan ke, pandan w wè l ap netwaye y la, sa fin kaye, kounye a la pral bay dlo pou rale labou sèl sa yo fin danse ladan, pou rale labou a vin akote ankò, pou sèl la rekaye ankò. Se yon sèl basen ka bay plizyè rekòt? Yon sèl. Plizyè ka bay, si, bon, li konn kòmanse nan mwa sa ou wè y ap ranmase la la, se paske pa gen anpil lapli ki fè w wè l ap dire pou ranmase. Li konn fè kenenpòt 2 mwa jiska 3 mwa. Li konn fè tout 12 mwa nèt, 6 mwa cho, 6 mwa frèt la, depi pa gen lapli. Sa vle di, yo konn fè anpil rekòt ladan. Nan frèt la te bay anpil disèl. Paske pa t gen anpil lapli? Pa t gen anpil lapli. Se lapli ki pou fè w pa fè l. Sa vle di toutotan gen, pa gen lapli, pa gen lapli, gen solèy, ou rive nan repwiz pou i kaye, pou fè sèl la, pou fè rekòt la. Gen posibilite pou nou gen plis disèl. Wi, moun yo viv anpil tou. Men ranmasè yo gen anpil disèl. Yo konn gen plis disèl menm pase mèt a depo a. Pase lè yo ranmase l, si yo fè 2 pil, yon pil pou yo, yon pil pou pwopriyetè a. So moun yo fè ti kòb yo tou? Oh! Kounye a, èske ou pa gen yon estimasyon de kantite kòb yon ramasè fè pa jou lè l ap ramase? Bon, se si yo ta ka esplike w. Pase lè yo mete, yo mete nan, yo ka fè kenpòt 2 manmil oubyen 3 manmil menm, mete disèl la, yon manmil disèl, ou ka fè 400 dola, ou ka fè 4000 dola ladan, ou ka fè 3000, ou ka fè 2000 ladan, yon manmil. Kwè manmil yo ki plen la, gwo manmil yo, sa yo, lòt manmil yo pi gwo. Kwè gwo sa yo ki plen la, lè w vann 2, ou ka fè yon 2000 dola, ou ka fè yon 4000 dola avèk yo, e konsa yo fè. Sa vle di ranmasè yo pa peye yo, men lè yo fè 2, yo fè, yo sanble disèl, yo fè 2 pil, yonn pou mèt a basen an. Yonn pou yo. Yonn pou yo. Sa vle di yo soti jwenn avantaj sa. Ok. Mezanmi, disèl fè mayaya. M pa prale san m pa gon ti disèl non. M pa prale non san m pa gon ti disèl. Men disèl sa gwo. M wè l gwo anpil. E pa de gwo non. Tankou la, kòman n ap fè al ansanm ak li? Ah, ok. Sa vle di nou pral vann li nan mache. Men èske pa gen lòt moun ki konn vin pran li nan men w? Tankou mwen menm, se moun Teye Wouj. M konn wè. Nou vann pa kivèt? Pa kin. Ok. Konbyen n ka vann kin nan konsa? Sa vle di pou m gen 3 kin la, m ap bezwen 1000 goud. M panse se byen. Se bagay nòmal, bèl disèl, bon bagay. Bagay nòmal. Bon, pou mwen, m pa fè anyen. Se sèl disèl la m ranmase. Nou ranmase li, nou fè de pil. Yonn pou mèt, yonn pou nou. Si pa anpil, mèt la ka ban nou yon sèl pil. Donk nou menm nan, mèt la pa peye nou, li sèlman ban nou sèl. Mèt la pa peye, li ban nou. Nou fè de pil, yonn pou nou, yonn pou mèt. Ok. Tankou ou ka wè sa la, de pil li ye. Yonn pou mèt, yonn pou ou. Tankou akoz de disèl la, kisa disèl la pèmèt ou fè? Disèl la fè anpil bagay pou mwen. Li ede m mete rad sou mwen, ede m fè biznis. Depi pa gen disèl nou pa ka viv ake pak la. Donk nan zòn nan se disèl ak pak la ki kenbe? Ake lanmè a. Pou peche? Wi. Waw. Donk se aktivite w vin peche, vin. La kriye pou m ka vin ansanm ake, epi m vin ansanm ake. Pi ede m. Paske se pou li m ap travay. Ou pa gen mari, papa ti pitit la? Wi. Ah, ok. Ya, jan m gade la, ou te di ba yo entèkonekte, sa vle di yon basen ba yon lòt basen. Wi. Yo se jimo yo ye, len ka ba lòt, depi mèt ay pa rayisab. Ok. Ou pa konprann? Gen ki konn ap fè rayisab, yo konn pa vle fè koneksyon avèk lòt, men depi mèt ay pa rayisab, len sèvi lòt. Ok. Sa vle di depi gen, ann di tèt ansanm. Tèt ansanm. Ok. Gen ki konn gen twòp dlo, yo konn rale y ba sa. Ok. Sa se tiyo ki mennen soti nan lòt basen? Wi, PVC yo. Sa vle di PVC a nan lòt kannal. I soti pou transmèt li, jete li nan basen sa. Se basen sa menm l ap ranmase a. Oh. Se sa l ap ranmase kounye a, y ap leve sèl la. Oh, se basen sa? Wi. Se konsa ou idantifye ke yo bon? Wi, sa a bon. Se sèl ki deyò la. Oh. Ok. Wow. Yon basen konsa, èske nou pa gen yon estimasyon konbyen sèl li ka bay? Bon, lè yo ranmase sèl la, se nan depo a y mete y. Yo pa tèlman mezire pou konnen nòm de kantite y bay. Sa vle di, si y kaye 2 fwa oubyen y kaye 3 fwa, se alak tout ay fè yo fè yon sèl. Se lè yo vann li, si l ap bay yon 20 000 dola oubyen si l ap bay yon 30 000 dola, ou pa konprann? Yon 40 000 dola. I gen posiblite, kounye a, lè yo fin wete sèl la ladan, yo pral bay dlo. Yo pral bay dlo pou tout sa yo ki te kaye ladan pou yo refonn. Lè yo fin fonn, kounye a, moun nan pral vini, la pral rabote y pou fè labou a vin, ou konprann, poli, pou y pa bay tout tou pye yo kapab bouche. Kounye a, lè y fin rabote y, l ap vin ak labou a nan kwen an. Tout kwen sa yo, l ap vin avè l. Ou wè tout pye yo ki fèt tou yo, l ap jete labou sa, voye labou sa deyò. Men èske sa pa konn rive labou a mele avèk sèl la? Èske sa posib? Non, li pa mele avè li non. Menm si w wè sèl la kaye sou labou a, moun yo pase men yo pa anba enpi yo ranmase sèl la, yo leve l pou yo pran dlo pou yo lave l ki fè l vin blan konsa. Men pa gon lòt fason ke nou ka ranmase disèl la oubyen pran yon bòl oubyen yon lòt bagay? Non, li pa ka ranmase. Ou konn kòman pou li ta ranmase, se si yo te fè l menm jan kon disèl Sendomeng la. Disèl Sendomeng la, se dannen yo dannen basen an. Yo fè l. Tankou dannen nan ki sans? Ake sab, mete sab, mete siman, yo dannen l fè l di. Lè yo fin fè l di, kounye a yo kite solèy la cheche dlo ak ladan, kounye a, sa se Sendomeng wi, yo pran pèl pou ap mete sèl la deyò. Men nou li isi a li, moun yo pa gen posiblite pou ta fè l konsa, yo kite l kaye sou labou a. Lè l kaye sou labou a, se ranmase yo ak men yo pou y ap lave l, mete deyò. Bèl espò moun yo fè, gwo, gwo fòs yo fè wi. E si n ta va gen yon rekòmandasyon pou n ta va fè, nou konte, nou t ap kontan e tankou jan w sot di la, e simante basen yo, lè sa li te ka pi fasil pou nou ranmase yo. Wi, li t ap pi fasil. Nou konprann. E lè fini, si se dannen yo dannen, labou sa w wè y ap jete deyò a, li pa t ap gen labou ankò. Donk se mwayen ki pa gen ki fè nou fè li konsa. Ki fè li fèt konsa. Kon èl sèl Gonayiv yo dannen l, fè l chèch, kite sèl la chèch ladan, epi pase bagay la w ap pase a, ranmase l, mete deyò konsa, menm jan kon Sendomeng. An tèm de kalite, ki kalite ki genyen? Èske si n ap fè yon konparezon ant Gonayiv avèk la, kisa n ta ka di de sèl sa, anplis de sa ki genyen yo fè sa nan labou, epi sèl Gonayiv la yo fè l? Enben, sèl Gonayiv la, ki kalite li genyen? Li soti pi pwòp. Epi tou, li bay gwo grenn. Li soti pi, sa bay anpil bèl grenn tou wi. Bon, m konn kalite grenn disèl lakay la, l ap kase tèt ou. Wi. Sa li ou konnen, lè pye ap danse nan labou a, li konn bay dlo sal. Men moun yo li yo pran pasyans pou yo lave l, pou yo lave l pou fè l bèl konsa. Pran egzanp basen sa, nan konbyen tan basen sa ka bon? Kote sa? Basen sa ki devan nou la. Sa poko rabote non, se menm sa m sot di w la wi. Bay dlo, rabote l. Rabote a se melanje oubyen? Rabote a, ak yon rabòt, yon bagay ki gen yon bwa tou long ladan. Ou rantre l nan moso planch la konsa, ou fè moso bwa a rantre nan twou a konsa, kounye a w ap rale labou a vin anwo, konsa yo fè l. Oh, men sa poko rabote? Non. Li kaye, yo ranmase l, men li poko rabote. Sa a gentan ranmase, ok. Oh, basen sa a gentan ranmase? Wi, sa ranmase deja, wi. Ok. Oh, wow. Èske chak basen ki la gen yon mèt oubyen se kominote lokal la ki jere? Non, non. Li gen yon mèt, epi tou mèt la ka ba yon moun jere l, an kèlke sòt. Ok, kòm etan m wè se yon disèl ki ap vann plizyè kote nan Nòdès la, e ki diferans ki gen antre disèl sa epi disèl Sendomeng nan? Paske m wè moun yo manje disèl sa anpil, sitou nan zòn Tèrye Wouj, moun yo vin bwote li. E èske disèl sa li menm li pi bon oubyen ki diferans? Fon ti pale nou de sa. Bon, sa vle di, ou konnen Ayisyen renmen afè a blan. Ou konprann? Tankou wè disèl Sendomeng nan pa ka fouti fè likid. Disèl isi a plis fè likid. Sa vle di ou konnen Ayisyen renmen afè a blan, epi se li yo pratike, men menm si sa, disèl an nou an vann anpil. Èske nou ka bay yon ide tankou si yon moun ap travay nan sèl la, èske avèk sa li ka pran swen fanmi oubyen kisa ou panse sèl la ka apòte pou moun sa a? Bon, sèl la ka voye moun nan peyi etranje menm, li ka fè li fè kay dal menm, li ka voye timoun lekòl menm. Ou konprann? Donk sèl la se yon gran resous pou zòn. Donk yon sèl basen ka vann pou nenpòt 35 mil. M gon basen la yo t achte pou 27 mil dola. Kounye a m p ap vann li, m p ap bay li pou 40 mil dola. Men kounye a ou di yon bagay ki enteresan la. Sa vle di gen peryòd sèl la pi chè ke lòt. Wi, lè gen kantite. Ou konprann? Lè tout moun ap fè, tout moun ap fè, ou konprann? Pri a vin bese. I gen yon ane nan 3 jou m vann 26 mil dola disèl wi. Nan 3 jou wi. Si m ta renmen pale w sa sèl la rapòte, li ratifye mwen nan sans bagay menm kote a, mwen menm mwen m pa ka fin pale. Tèlman disèl la fè pou ou. Tèlman li fè pou mwen. Ok, èske kounye a la nou pa gen yon kote tankou pou n ka mete disèl yo? Aparamman m ap gade la gen kèk ti kay. Donk èske nou transpòte disèl yo? Kòman nou, èske nou gen machin pou n kapab ale ansanm avèk yo? Kòman deplasman yo ye? Bon, deplasman yo fò ke kòm nou menm se malere aktyèlman kou kounye a la yon bouwèt ap vann 3500 dola. Gen defwa moun yo konn pa genyen e mwayen pou yo ta jwenn bourèt yo. Men gen defwa se moun ki gen bourèt ki toujou ba yo, prete yo bourèt la, yo menm tou pou ba yo yon ti sèl, pou yo benefisye yon ti bagay. Men si yo te genyen, yo pa t ap janm fè y konsa vre, yo pa gen bagay pou travèse, pou chaje disèl yo pou ale. Bon, men madanm sa, pou l al ak ti disèl la lakay la, li pa gon bourèt. Men se moto a li genyen, l oblije pran disèl la pou ta mete ladan l sou li pou ta va pote li lakay la. Men malere sa yo menm, yo pa gen bourèt. Se nan tèt a yo pou y ap chaje y, ap fè konbyen vwayaj nan tèt a yo pou y ap chaje y, pou y ap al avè li. Ki pwoblèm nou genyen? Nou panse ke si sa te rezoud, nou ta fè plis sèl. Ankadreman! Ankadreman! Ki ankadreman yo ta bezwen? Yo ta bezwen yon bèl, yon gwo, kòm ke m te kab di w, yon gwo motè ki pou ta rale dlo a, ki pou ta transmèt lè basen yo nan sechrès, ki pou ta ba yo dlo. Se sa k ta plis mye pou moun, pou pwopriyetè basen yo. Men an ka ke yo pa genyen, y ap tann se lè lanmè a, vag lanmè a monte pou yo pran ti dlo a. Men si yo te gen motè ki t ap rale dlo a, yo pa t ap soufri pou yo jwenn dlo a. Ou konprann? Malgre defi yo anpil, Ayisyen sila yo kontinye kwè, yo kontinye pwodui, yo kontinye fè Ayiti briye ak yon resous ki parèt senp, men esansyèl. Disèl sa a, se plis pase yon engredyan, se yon pwen fyète, se Ayiti natif natal. Imajine, si nou te gen dirijan ki vrèman sousye de resous peyi a, sèl la pa t ap jis yon pwodiksyon lokal, men yon motè pou devlòpman ekonomik Ayiti.